Monchè, wout, e aksyon sa mwen renmen nan bay. Mwen renmen aksyon sa. Bro, gad de misye nan telefòn men, se bon mwen. Oh! Pare! Ale, ale, ale. Mesye, sa misye fè la? Kot misye dwe rantre la? Bon, li ye la menm. Pa misye non. Misye, non, pa nan lakou sa non. Bon, gang nan lakou sa, mesye, misye pa ka rantre la, mesye. Gang sa malfektè vre, mesye. Mesye, ann tann misye. Mesye, poukisa m pa jwenn misye la menm? Mesye, nou t ap rache misye vre menm. M pa ka pèdi telefòn mwen an konsa vre mesye. Jamè monchè, oh, bon nou nan yon zòn konsa. Non monchè, m pa ka pèdi telefòn. Ou chita avèk yon bagay nan men w pou nèg la ta pase pran l. Mesye, m pa kache l, n ap ba l bal, n ap ba l manchèt, n ap rache l mesye. Depi nou wè misye, m pa ka pèdi telefòn mwen an konsa vre. Mesye, e 6 la l ap pran mesye. 6 la l ap pran. Oh, mesye, n ap kraze l, mesye, n ap kraze l, mesye. Mwen li ka move piti a, mesye. E pa vre monchè. Mesye!